Shalom. Start this lesson first and foremost, we want to give all praise, honor, and glory to Yahweh, Bahashem, Yahushai, Bahashem, Rakakodash. Double honors to our elders, apostles, a great millstone, and well, and push out 100% truth and true sincerity. And shalom to the whole full scattered across the four winds. Salakia. Lord willing, this lesson is edifying. And this is going to be a Creole lesson. You know, non Bondye, se Yahweh. And sa vle di, li ye, li egziste. Epi, moun la nou ye le Jezikri, non li se Yahweh Shai. E non li reprezante, li sove, epi li delivre. E sa l ap fè pou tout nasyon de Izrayèl. Kounye a moun blan yo, yo ban nou manti. Yo di, nou pa moun, yo fè yon pil manti sou nou pou yon rezon. Rezon sa yo fè sa, se paske nou se pitit Bondye. Yo pa te vle nou konnen nou se pitit Bondye. Yo ban nou manti, yo di nou anba, nou pa anyen. Se sèl esklav nou ye. Men sa pa vre. Lè w li Bib la, Bondye te gen yon nasyon moun, yo pa te tande, epi li te ba yo yon jijman. Lè w li Deuteronomy chapter 1, li di, si nou koute Senyè a, Bondye nou an, si nou fè tout sa mwen ban nou lòd fè jodi a, Senyè a va fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè. Bondye ta pral beni nou, men nou pa tande. Nou ba tou fè lòd pa nou. Nou fè lòt bagay, epi Bondye vin fache avèk nou. Sa se poukisa nou nan kondisyon an nou ye kounye a. Right. Pèp nou gen tèt di. Nou pa vle tande se, epi se pou rezon sa nou nan sitiyasyon nou ye kounye a, paske ou pa wè peyi a, Ayisyen kote nou rete a, li dezole. Kòman sa m ap di w lan, se paske nou pa fè obeyisans. Lè Bondye te bay pawòl lan, nou pa fè obeyisans. Kounye a la gen pinisyon. Lè w gen timoun, ou di timoun lan pou fè yon bagay, si timoun lan pa fè l, sa w fè avèk timoun lan? Ou ba l pinisyon. Kounye a la, gen lòt timoun nan katye a, si yo fè dezòd, ou pa okipe yo. Se pa timoun. Se pa timoun w. Ou konprann? Paske lè w konprann, Bondye te di, se sèl nou menm li te bay kòmandman yo. Konprann? Lè w li Sòm 147:19, li di Bondye, li bay Jakòb, Izrayèl, tout kòmandman yo. Alright? Avèk tout kòmandman yo, si yo pa fè tout bagay yo sipoze fè, tout pinisyon yo, se avèk timoun Bondye yo ye, avèk timoun Izrayèl. Pa gen lòt nasyon ki ka jwenn pinisyon nan men Bondye eksepte nou menm. Ou pa wè lòt nasyon yo, Chinwa yo, Japanese yo, moun blan yo, Endyen yo, jan yo viv nan peyi yo san pwoblèm. Epi nou menm, nou pa ka, chak fwa nou sot nan lari a, espesyalman nan Etazini, polis ap tchwe nou. Se paske nou pa tande, nou gen tèt di, epi n ap rele sou yon non ki pa egziste. Non Jezi se pa yon non verite li ye. Jezi, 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 se pa non li. Ban m gade yon vèsè pou nou ka konprann. Sa se Matthew, oh, Matye, chapter 1, vèsè 21. Li di, sa se lè moun ou rele Jezi a, lè li te prèske fèt, lè manman prèske fè timoun nan, lanj la te vin parèt devan manman, li di l ki non pou ba li, paske non an te gen yon reprezantasyon. Ok? Li te gen yon meaning behind it. So sa vle di, nan vèsè 21, li di, li pral fè yon pitit gason. W a rele l Yahawashai. Se pa Jezi non, paske lèt J a pa t egziste nan tan sa yo. Epi moun sa yo se Hebrew yo ye. So, lè w kòmanse konprann lang Hebrew a, epi w kòmanse konprann kilti a, w ap gentan konnen, gen de mo ki egziste jodi a, li pa t nan tan sa yo. Ok? So li di, se li menm ki pral delivre pèp li anba peche l yo, paske se sèl nou menm ki ka fè peche. Bondye sèlman te deal avèk nou menm kòm yon nasyon, nation of Israel. Alright, timoun Jakòb. Men non Jakòb te chanje, li chanje, epi Bondye te ba l non Israel, epi lè w di l nan Hebrew se Yashar Allah. Sa vle di, se li menm ki pitit Bondye. Ok? Pitit Bondye. Epi yon lòt bagay, tout moun de trayib Izrayèl la, ou gen Black American yo, ou gen Jamaican yo, Trinidadian yo, konprann? Ou gen Ayisyen yo, Dominican yo, tout Espanyòl yo, Kiben yo, Kiben yo, Native American yo, Tout moun sa yo, sa se, yo fè 12 trib Izrayèl. Right. Paske Jacob te gen 12 timoun, 12 pitit gason. Epi 12 pitit gason yo, tout sa yo reprezant nasyon Izrayèl. Right. Epi nou menm, nou se Levi. Right. Lawyer. Right. Join unto me. Right. Sa vle di nou pre ak Bondye. Sa se poukisa lè w ale nan legliz ayisyen, epi lontan tou nou te polis yo, nou te pris yo, Avoka. Avoka yo. Sa se poukisa nou aji tankou nou, sa se poukisa nou aji tankou nou aji. Sa se poukisa nou move tankou nou move. Right. Paske sa se nou pre ak Bondye. Right. Lontan nou te konn gen disiplin. Ayisyen, lè yo te konn wè Ayisyen, espesyalman Etazini, lè yo wè Ayisyen, yo konn Ayisyen gen disiplin. Menm si ou mèt gen yon moun ki fè vagabondaj, men menm moun sa gen disiplin on ti jan. Konprann? Men kounye a la, n ap gad ba yo, ba yo pa bon menm, Bondye pa kontan menm. Epi Bondye gen pou vini tou. Men jan nou panse l ap vini an, se pa konsa. Legliz la di, oh, rele sou non Jezi, ou pral sove. Se pa vre, paske gen de moun, wè, nou manje, si nou manje kochon, w ap fè peche. Wè, nou vin la pou nou di w, pou ban nou esplikasyon. Menm si pa gen jijman pou peche a, men nou sipoze toujou fè obeyisans. Konprann sa m ap di w lan? Pa egzanp, gason pa sipoze fè tras, fè tras figi yo, fè tras bab yo. Konprann? Gen jijman pou sa. Gen jijman pou sa. Lè w fè tras figi ou, avèk ou ba yon tep, ou gen bouton. Bouton yo vini sou figi ou, ou pa dwe fè sa. Ou pa dwe fè sa. Epi lè w manje kibich, lè w manje kochon, lobster, lè w manje krab, tout bagay sa yo, sa se poukisa moun nou malad. Bagay sa yo, yo netwaye dlo a. Si w mete on kibich nan on dlo sal, ba l on jou, de jou, tout dlo a ap klè. Yeah, l ap netwaye. L ap netwaye dlo a. Nou pa dwe manje bagay sa yo. Bondye te ban nou lòd pou nou obeyi. Pou nou obeyi, but nou pa obeyi lòd la. Sa se poukisa nou anba. Right. Sa se poukisa nou nan kondisyon an nou ye. Paske nou pa obeyi Bondye. Nou vle. E nou vle tankou fè lòt nasyon yo. Epi tou Bondye di pa, you know, pa gade lòt nasyon, sa y ap fè, kite yo fè sa y ap fè. Nou konnen, si nou se menm, kòman m ta di sa? Nou se pèp Bondye nou ye. You know, Israelite yo. Nou gen, you know, nou gen laws nou ta dwe obeyi. Lòt nasyon, yo ka dwe fè lòt bagay yo, yo ka fè, because Bondye pa avè yo. Bondye ba nou laws pou nou obeyi, e sa nou bezwen fè. That's right. Ou konprann? E poukisa Ayisyen yo toujou anba nèt, ou konprann? E poukisa ou Ayiti jan l ye a? Moun yo panse paske yo fè independence, bagay sa, nou panse se, you know, First Black Republic, sa se yon bagay, but kòman nou te jwenn First Black Right. Bondye te mete nou anba punishment pou yon rezon. N al fè maledve, n al, ou konprann? N al fè maledve, kounye a, e poukisa peyi a konn, wè sa? Yeah. Li kraze. N al fè maledve, n al fè bagay lòt nasyon yo, because sa bagay voudou a, sa se bagay Afriken yo. Yeah. Yo, nan Bib la, yo rele moun sa yo Ham. Ham. Ou konprann? E poukisa Ayisyen at the bottom? Nou pa tande, nou pa dwe sipoze fè sa. Tankou on papa li gen yon pitit, li mete pitit li sou punishment, kounye a la, pitit li bat pou retire kò li sou punishment. Yeah. W ap fè papa pi move, sa se poukisa peyi a kraze. Right. Sa se poukisa moun sa yo aji tankou yo aji. Right. Sa se poukisa tout bagay nan Ayiti ap paske nou fè bagay ki pa bon. Ki pa bon. Sa yo rele sa jijman. Epi pral gen yon pi gwo jijman ki pral tonbe sou latè. On gwo dife. On gwo dife. Epi nan tan sa yo, si w pa konn non, la non verite Bondye, w ap nan kaka dife. Ou fini. Ou fini. Right? E se sa n ap bat pou nou esplike w. Non papa se pa God. Alright? Non papa, pitit papa se pa Jesus Christ, ok? Non papa, non, lè w di nan lang li, se Yahawah. Yah vle di he, Hawa vle di li egziste. Lè w ap di non pitit papa, li pa rele Jezi Kris. Se Yahawah Shai. Non lang verite a. Right? Yahawah Shai. Repete. Yahawah Shai. Ok? Yah vle di he nan anglè. Li. Or li, or li. Hawasha vle di deliverance. So lè w ap di, lè w ap di non Jezi, li pa gen okenn esplikasyon. Li pa gen okenn definisyon. Men lè w di Yahawashai, oh, se li k ap ban nou deliverans. Chonje sa m te li nan Matthew, Matye chapter 1, vèsè 21, wi. Li ta l ap vin bay deliverans bay moun pa li. Se pa pou tout moun ki ret sou latè a, non. Non. Sèl nasyon Izrayèl. Ok? Men m te gen yon vès pou ou, paske ou t ap di rezon nou nan sitiyasyon sa, se paske nou pa okipe Bondye. So sa se Deutéronome 28, vèsè 15. Men tou, si nou pa koute Seyè a Bondye nou an, si nou pa fè tout sa mwen ban nou lòd fè jodi a, si nou pa swiv règleman mwen ban nou yo, men madichon l ap ban nou epi k ap tonbe sou nou. Hein? Sa vle di, si w pa tande sa Bondye vle di, si w pa kenbe lwa yo, tout, gen, lè w li tout chapter Deutéronome lan, li esplike, si nou fè obeyisans, Bondye ap okipe nou, l ap mete nou latè a, pa gen moun k ap ban nou okenn pwoblèm. Hein? Lè w li Deutéronome chapitre 28, vèsè 1 pou 14, se tout benefisyon, blessing yo, Bondye ta ban nou si nou tande. Right. Li ta mete tout sa yo sou nou. Bon, lè w rive vèsè 15, lè w rive vèsè 15, li di, si w pa tande lòd yo Bondye ba nou, madichon ap vin pou ou. Ap tonbe sou ou. That's right. Madichon ap tonbe sou ou. That's right. Epi nou pa tande lòd yo. Sa se poukisa nou nan condition nou ye. That's right. E ou ka wè sa. Yep. Lè w li, n ap pran kèlke vès anndan Deutéronome chapitre 28, n ap pran kèlke vès pou nou ka wè, pou nou ka konprann, se tout madichon sa yo se sou nou. Lòt moun yo ki di yo se moun yo, ou pa wè madichon sa yo sou yo. Ou pa wè madichon sa yo sou yo menm, menm, menm. Lè w li Deutéronome chapitre 28, vèsè, ban mwen. M ap pran vèsè, how you say 64? 64. Vèsè 64. Li di, Senyè a va gaye nou nan mitan tout nasyon ki toupatou sou latè. Se pa sa k rive? Wi. Hein? Nou gen moun Etazini, nou gen moun nan Afrik, nou gen moun nan lanmè, nou gen moun toupatou. Toupatou. Lè nou rive la, n a sèvi lòt bondye, epi se sa n ap fè. N ap rele sou Jezikri, gen moun ki ap rele sou Bouda, gen moun ap rele sou Gandhi, tout bagay sa yo. Islam, tout bagay. Islam, Allah. Muslim, tout bagay sa yo. Allah, tout bagay sa yo. Gen nan moun yo, yo panse se Afriken yo ye tou. Se pa Afriken nou ye. Lè nou rive la, n a sèvi lòt bondye, ni zansèt nou yo, ni nou menm, nou pa t ap janm tande pale. Zidòl fèt an bwa, zidòl fèt ak wòch. Se sa y ap sèvi. Zidòl fèt ak bwa, zidòl fèt ak wòch. Ki pa ka manje, ki pa ka pale, ki pa ka fè anyen. Pa ka tande, pa ka wè, pa ka manje. Ki pa ka ede w. Ki pa ka ede w anyen. Gen yon istwa nan Bib la kote, m kwè se pwofèt Elijah, l ap fè yon dife, epi l ap bay anpil egzanp. Si Bondye se yon Bondye vrèman, rele sou Bondye ou, epi fè dife tonbe sot nan syèl la pou fè dife sou sakrifis la. Lòt pwofèt yo, move pwofèt yo ap rele, y ap koupe kò yo, y ap fè tout bagay sa yo. Pa gen anyen ki rive. Kounye a, pwofèt Elijah, li gen yon sakrifis, men li mouye avèk tout dlo. Li mouye tout bwa yo avèk dlo. Konprann? Li rele non Bondye, li di Bondye, si se yon Bondye ou ye vrèman, epi rele non Bondye, wi. Lè li fè sa, dife sot nan syèl la, li tonbe sou sakrifis la. Wouch! Li pa kite anyen ki rete. Pa t gen anyen ki rete. Wè, sa se yon Bondye ki vrèman ki egziste. Non an se yon bagay ki trè enpòtan. Yahawah wa Yahawashai. Aprann. Christianity, bay kretyen an, se yon bagay ki yo ban nou nan tan esklav. Sa pa kilti nou vrèman. Antouka, li kraze tèt nou, li mete nou anba yon pil pinisyon pou nou fè, pou l fè nou bliye kiyès nou ye. Ok? But that's more precepts. I see 115. 115. Sa se Sòm 115, vèsè 1. Non lwanj lan pa nou, Papa nou Senyè. Se pa pou nou lwanj lan ye. Storage almost full. Clean. Se pa pou nou lwanj lan Senyè. Non. Se pou nou, se pa pou nou, men se pou ou menm sèl, paske ou renmen nou, paske ou toujou kenbe pawòl ou. Poukisa moun lòt nasyon yo ap mande kote Bondye nou an? Bondye nou an, se nan syèl la li ye, li fè sa l vle. Zidòl pa yo, se bagay ki fèt ak ajan, ak lò. Se moun ki fè yo ak men yo. Sa se bagay yo n ap sèvi te kounye a, yo fè avèk men yo. Yo, epi nan vèsè di zidòl yo, se bagay ki fèt ak ajan ak Avèk ak lò. Yeah, ak lò. Silver and gold. Yeah. Se moun ki fè yo ak men yo. Yo gen bouch, men yo pa ka pale. Yo gen je, men yo pa ka wè. Yo gen zòrèy, men yo pa ka tande. Yo gen nen, men yo pa ka pran okenn sant. Yo gen men, men yo pa ka manyen anyen. Yo gen pye, men yo pa ka mache. Pa menm yon ti son pa ka soti nan gòj yo. Yo pa ka menm pale, yo pa ka fè anyen. Men nou gen yon Bondye, non li se Yahawah, li ye, li egziste. Yahusha, li sove, li delivre. Sa se non yo. E sa se non yo nou bezwen rele sou. That's right. Pou nou sove. Pou nou sove. Right. Paske n ap rantre yon tan ki nan Bib la, lè ou gen konesans Bib la, nan Jeremi chapter 30, vèsè 7, nou kwè. Pral gen yon tan ki pral rive, Bondye pral kòmanse pase jijman sou tout moun. Moun pa li, espesyalman moun pa li ki konnen se timoun Izrayèl yo ye. Ok? Kounye a la, se pran enfòmasyon an, etidye, gade videyo yo, mande Bondye pou konprann, mande Bondye pou louvri mind ou, pou lè sa, pou lè tan sa yo tonbe sou ou, ou ka gen plis fwa. Konprann? Let's get more precepts. Go ahead. Where did I stop at? Yeah, just a couple more curses. Okay. Yeah. Yes, sir? I'm looking for him to grab. Deuteronomy 28:32. Real quick. Story. If somebody can grab Deuteronomy 28:32. Deuteronomy 28. Okay. Sa se Deuteronome chapitre 28, vèsè 32. N a wè ak je nou, y ap pran pitit gason ak pitit fi nou, yo ba moun lòt nasyon. Tout lè nou anvi wè yo ankò, m p ap gen anyen nou ka fè pou sa. Ki moun sa te pase? Sa te pase nou, yo te pran pitit gason nou, yo te pran pitit fi nou, yo vann yo. Pou diven. Pou diven. Yo fè gason yo masisi. Fè fanm yo tounen bouzen. Ki moun sa te pase? Sa te pase nou. Lè ou wè lòt moun, moun yo ki di yo se Israelite yo, ou pa janm wè yo fè sa sou yo. Yo pran pitit gason nou, pitit fi nou, yo vann yo. Nou pa janm wè yo ankò. Epi nou pa te ka fè anyen. Right. Kisa nou te ka fè? Sèl bagay nou ka fè, se gade avèk je nou. That's it. Sa se yon curse. Yeah. Sa se yon madichon. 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 Epi ou gen yon lòt, Deutéronome chapitre 28, vèsè, how you say, 48? 48. 48. That'd be the last one. Yeah. Se poutèt sa, nou pa sèvi lènmi. Senyè a pral voye sou nou, nou pral soufri grangou, swaf dlo, toutouni, dizèt ak tout kalite mizè. Ki moun sa te pase? Sa te pase nou. Pase tout mizè sa yo. Tout bagay sa yo te pase nou menm. Senyè a pral fè lènmi yo kraze nou anba men yo, jouk y a fini nèt. Senyè a pral fè lènmi. Senyè a pral fè lènmi yo kraze nou anba men yo, jouk y a fini nèt ak nou. Yo te mete yon bagay sou kou nou. Lè w ale sou Google, ou ka search li. Bon, yo te mete yon bagay sou kou nou. Lè w search nan Google, w ap wè ki nasyon moun te gen bagay sa yo sou kou yo. Nou menm. Nou se pitit Bondye. Sa pastè yo nan legliz la ap di yo, sa moun blan yo ap di yo, pa tande yo, nou se pitit Bondye. Epi pitit Bondye, Yahawashi ap vini. Paske kounye a, si w ap tande mesaj sa, Repanti. Repanti. Tan an ap vini, nou pa gen anpil tan. Gen anpil bagay ki ap pase sou latè. Repanti. Repanti. Nou pa gen tan menm. Nou pa gen tan. Nou wè jan bagay ap pase devan latè. Ou wè nan California tout kote ap boule. Nou wè nan lòt la nasyon yo put tout moun yo ap, you know, put uproar. Ou konprann? Nou wè nan peyi a lòt, you know, lòt peyi gen earthquake, gen tout bagay sa yo. Sa se signs, you know, Bondye ba nou pou nou gade, pou nou konnen lè l ap vini. Ou konprann? Si nou pa repanti, n ap ay, you know, lè tout malè yo rive, n ap ay pran nan malè yo, nan tout disease yo, nan tout famines yo, you know, 'cause pa, you know, yo p ap gen anpil manje lè nan time Jacob trouble la. Ou konprann? Si nou pa tande, si nou pa repanti, n ap ay mouri nan tan sa. Epi tou, si nou pa mouri nan tan sa, n ap ay mouri nan dife k ap vini. 'Cause kounye a, moun yo Esau ap, you know, prepare pou World War III. Ou konprann? So nou bezwen repanti, chanje, you know, chanje jan nou panse, you know, li Bib nou. You know, sispann rele sou non Jezi, sispann al legliz, sispann al tande tout pastè k ap pale nou lòt bagay. Yeah, move pawòl. Move pawòl, sa se, you know, sa se ane nou tout bagay sa, no. You know, fò nou repanti, fò nou prepare tèt nou, fò nou prepare mind nou pou sa k ap vini. And, you know, only jan n ap prepare nan tan, only way n ap prepare mind nou, tèt nou pou sa, e pou li Bib ou menm. That's it. Ou pa nan legliz, tande pastè k ap di nou lòt mo. That's it. Repanti. Non, nou pa genyen ankò, non. Just konprann, si nou pa kòmanse fè chanjman, alright, detache tèt nou, mind nou nan sosyete sa, Bondye pa tchwe nou. Bondye pa tchwe w. Se, epi si w pè Bondye, Bib la di sa se kòmansman entèlijans. Lè w pè Bondye. So nou menm nou pè Bondye, se sa k fè n ap vin chita la pou pale avèk nou, pou nou ka gen chans sove. Alright, pou w pa ka di, oh, pa t gen moun ki te di nou sa, non. Pa t gen, ou pa t voye moun vin pale avèk nou, non, Bondye. Epi se pa vre. Nou la n ap pale avèk nou, n ap bat, wè nou fèt Etazini, men n ap try, alright, n ap fè gwo efò pou nou ka, you know, kominike avèk nou. Konprann? So, avèk sa, n ap bay Bondye all praise, all glory in the name of Yahawah, Bahashem, Yahawashi, Bahashem, Rakakwadash. Nou bay tout double onè bay nan The elders and apostles. Elders and apostles. Great Millstone who taught us the truth. Shalom, shalom. Ok? Sa vle di peace, peace. Lapè, lapè. Bondye beni nou. Shalom.